bonswa a tout abòne nou yo, depandan de kote nou pral gade videyo sa. Ebyen jodi a Kolibri TV rantre lakay nou. Avan nou ale pi lwen, nou remèsye tout abòne nou yo ki te pran tan yo, ki te pataje videyo nou yo e ki te kite kòmantè pou nou. Nou di yo yon gran mèsi pou sa. E n ap mande tou si ou fèk tonbe sou chanèl nou an, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo, ou kapab jwenn li an premye. Epi tou ou ka kite kòmantè pou di nou kisa ou panse de videyo nou yo. Ok, jodi a Kolibri TV antre lakay nou, kisa l pote pou nou? Yon resèt kote nou kapab fè yon makawoni, eskize, yon makawoni, yon bon jan makawoni avèk lèt. Ok, kòman ou kapab prepare l? Ok, nou wè la, sa se yon hot dog mwen gentan prepare. Ok, sa se dlo a mwen mete nan dife. Ok, sa se tout bagay mwen pral bezwen yo. Sa se fwomaj, sa se makawoni an, sa se yon ti magi, sa se lèt la. Ok, sa se piman dous mwen, ti zonyon mwen. Apre, pou mwen kapab mete tout ladan. Kòman m ap fè sa? Kòm kounye a la, mwen gentan mete dlo a nan dife. Kounye a la, men pandan m mete dlo a, mwen mete yon ti lwil, mwen mete sèl ladan l pou l bouyi. Ok, kounye a la, mwen pral kouvri. Ok, nou wè, dlo m te gentan bouyi la. Epi m mete makawoni an ladan. Kounye a la, m kite makawoni an pou l kuit. M p ap kite l twò kuit pou l kraze, non. Paske nou konnen m pral mete l nan lèt ankò. Kounye a la, m ap goute sèl la pou mwen. M ap mete yon ti sèl tou piti. Paske l manke yon ti sèl. Ok, kounye a la, n ap kite l pou li kuit. An atandan, nou pral rache zonyon nou avèk piman dous nou. Ok, kòm nou te gentan mete yo la, nou gen ti bè nou, sa se fwomaj nou. Ok, kounye a la, sa se bè nou, jodi a nou p ap mete lwil, se avèk fwomaj, bè n ap sèvi. Ok, nou pral rache piman dous nou an atandan. Ok, kounye a la n ap kite makawoni an kuit la. Cheri m yo, kounye a la nou wè makawoni m fin bouyi. Kounye a la mwen pral koule l. Ok, kounye a la mwen fin koule makawoni m. Kounye a kisa m ap fè? M ap mete yon ti bè. M ap mete yon ti bè tou, m ap bese volim nan. M ap mete yon ti kras li jis pou hotdog la ka fri. Ok. Nou wè m te gentan rache hotdog mwen, m te gentan rache zonyon m avèk piman dous mwen. Ok. Kounye a la, m ap kite sa fri. Nou pa mete anpil lwil, ni anpil bè. Ok. Kounye a la, m ap mete hotdog la fri. Li pa bezwen fri fri twòp twòp, non. Ok. M pa mete anpil lwil. Ok. Kounye a la, nou pral mete, apre n ap pran epis nou pou nou kapab mete yon ti epis. M ap brase li toujou. Ok, kounye a la, nou wè li fin fri, kounye a m ap mete yon ti epis. Fòk nou kite hotdog la byen fri pou gou a pa parèt nan makawoni an. Ok. Kounye a m ap mete, m p ap mete, gen moun ki pa renmen lè, mwen menm mwen pa renmen lè piman dous la kuit nèt. M mete zonyon an fri, paske nou konnen zonyon nou pa ka manje yo kri, m mete l fè yon ti fri tou piti. Ok, nou wè, n ap swiv. Ok. M p ap mete magi a fri kounye a non, paske m pa renmen fri magi m konsa. M ap mete yon ti lèt tou piti. Nou wè. Nou brase tout. Ok. M ap mete yon ti bagay toujou. Ok. Kounye a la, avan nou mete plis lèt, kounye a la, n ap mete magi a. N ap mete magi. N ap fonn magi a. Mwen menm pou m byen di nou, timoun, lè m ap fè manje, m fè manje m rapid. Depi m ap fè yon bagay, se pap pap. M fini. M pa renmen pèdi tan. Nenpòt sa m ap fè. Ok, kounye a la, nou wè. Nou wè jan l ye kounye a la. Kisa m ap mete? M ap mete fwomaj. Ok, nenpòt fwomaj ou genyen, ou kapab mete. M ap mete yon ti fwomaj. Se pa anpil. Ok. M ap mete yon lòt ti fwomaj toujou. M ap mete yon ti lèt. Ok, èske n ap swiv? N ap mete yon ti lèt toujou, wi. N ap mete yon ti lèt paske lèt la twò piti. Ok. M poko ap mete piman dous la non, m pa vle l twò kuit. N ap mete yon ti lèt. Paske nou konn makawoni an anpil. Fò tout kò lèt la vin mete sa. Ok. Kounye a la mwen fin mete l. M ap goute pou m wè si sèl la bon. Si ou vle ou kapab mete pat tomat. Mwen menm mwen pa chwazi mete pat tomat. Paske lè m pral manje l la m ka mete sòs tomat sou li. Se sa k fè mwen pa mete pat tomat. Ok. Kounye a la m ap kite l bouyi avan mwen mete makawoni. Kounye a la nou wè sòs la bouyi. Kounye a se lè sa m ap mete piman dous mwen. Mete piman dous la. Paske m pa t vle l twò kuit nan sa. Ok. Nou wè jan l ye. Kounye a la m ap mete makawoni m. Paske m t ap tann li, m pa t vle mete l ladan l san li pa t bouyi. Fòk ou tann li bouyi avan ou mete l. Ok cheri m yo. Ok. Fòk ou pran san w pou tout kò l ka jwenn. M ap monte volim nan tou piti. Mwen di nou sa wi, si nou vle mete pat tomat, nou kapab mete yon ti pat tomat. Ok. Nou kapab mete yon ti pat tomat tou piti. Nou te gen ti rès nan sa. Èske nou wè jan l vin sòti? E lè n ap fè l tou cheri m yo, nou pa sipoze kite l kole, nou wè. Kounye a la, nou fin brase li, kisa n ap fè? N ap kite pou lèt la. Si ou vle, ou ka manje l konsa, men si ou vle tou, ou ka kite l fè yon ti sèch. Ok, mwen menm, m ap kite l fè yon ti sèch tou piti. Ok, men l gentan bon la pou manje. Li gentan vrèman bon. Kounye a la, n ap kite l fè yon ti tan sou dife a. Aprè, n ap retire l. Ok cheri m yo, kounye a la, sa se makawoni an. Kounye a la, li gentan bon pou m manje la. Kounye a, nou wè m gentan pran asyèt mwen la, sa vle di, se pran m pral pran la pou mwen mete pou m manje. Li vrèman gou. Jan nou wè l bèl la cheri m yo, se konsa li vrèman gou tou. Mwen di nou sa, kòm si nou vle kou nou annik fin mete l la, nou kapab retire l nan lèt la. Men mwen menm m te vle kite l fè yon ti yon ti tan sou dife a tou piti. Kounye a la, nou tande jan l ap bouyi la, epi li byen sèch. Epi kounye a la, m pral manje l. Vrèman gou. Ok cheri m yo. Ebyen se ti videyo sa Kolibri TV te pote pou nou, pou l kapab montre nou kijan nou kapab prepare yon makawoni avèk yon lèt. Se pa sèlman ou kapab annit prepare l san lèt konsa. Ou kapab prepare l avèk lèt. Ok, nou wè. Kounye a la, m pral byen pase nan ti makawoni m la. Èske nou wè? Vrèman gou. Ok, se ti videyo sa Kolibri TV te pote pou nou. Mande nou si nou te renmen l, nou kapab ban nou yon like e ou kapab pataje l tou bay yon fanmi nou. N ap renmen sa anpil, anpil. Bye bye, à la prochaine nan yon lòt ti videyo. Ok. M ap di mèsi a tout abòne m yo ki te pran tan yo pou yo gade videyo yo. Nou di nou mèsi pou sa. E m ap di tou, si ou nouvo sou chèn nan, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Mwen di nou mèsi, mèsi, bye bye, à la prochaine.